Jay Close. What up, Jay? MC Mike, yo. I do it again. It's all about the lady, man. They call me Mr. Super Free. Ah cheri, ou konnen m renmen w, pou kisa w di sa? M byen te renmen li sa. Okay. I see. Shit. Moun nan tèlman pa damou chak jou Bondye mete. Ou la dwòl a hip hop te yo. E poutan ale wè. Nèg la dwe m 12 mwa, 365 jou, 52 semèn travay pa janm peye. Se pa m di m peye madanm li ankò. E twòp bank monchè, nèg yo pa respekte moun nan peyi sa menm. Mwen ret Ayiti la, m gentan fon jan a nèg la. Men peyi sa, tèlman gen lwa, ou pa ka fè nenpòt bagay. Razè, tout pwoblèm yo. Ou razè ou menm. Bon, ou konnen, ou konnen, ou konnen. Konsa m tande, konsa m tande tou, m pa konnen, m pa konnen anyen mwen menm. Mwen menm m wè la, se pa t grangou m te grangou la. M pa t bezwen dola. Gen kèk bagay m te ka di w. Chak jou bezwen dola menm. Ou pa janm pa grangou non mele w. Ou konnen, kèk bagay grangou w konnen sa pa ka rete. Chak fwa m ba w yon dola se yon bagay ou di. Kisa w gen pou di m fwa sa? Se yon lòt bagay, madanm, m pa konnen, m pa vle antre nan bagay moun. Men gen bagay m ka di w, m pa vle w fache pou di se bouch m fou nan bagay m marye avèk madanm. Men gen bagay m te ka di w yo. Men se sou yo wè la. Aprè, sa w ta fè m ale, m ta plen dlo. M te wè l avèk yon ti fanm wouj. Yè m wè l avèk yon ti fanm nwa. Jodi a son ti fanm jòn sou men m pa konnen. Pa ban mwen. Ap di bonswa avè w. M pa konnen, men si w te ban m yon dola la, m te ka tou fè l. Bon, ou wè m pa gen. Men. Ou gen plizyè dola, madanm. Ou te mande m yon dola. Ou nan pale ban m. Madanm, fòk ou ta fè atansyon, paske genlè gen yon fanm k ap jwe nan jwèt la. Kòman gen moun k ap jwe nan jwèt la? Paske depi maten mesye mete nan telefòn nan, m te wè yè, m wè li t ap pale ak yon ti fanm, m wè ti fanm nan tèks li. Ah, fanmi li, manman li l ap pale nan telefòn. M pa konn non madanm, m konn pawòl lè moun ap pale ak fanmi, avèk zanmi, avèk madanm, avèk mennaj. M tande kèk kout cheri k ap tonbe la. Tout moun rele moun cheri mwen. Non, mwen pawòl, lòt pawòl tande yo, si m di w yo. Ki lòt pawòl pou zòt dola m nan nan pòch ou la menm? Fòk m ba w la de A avèk Z. Madanm, m ap konte nan Z pou mwen vin nan A. Avan yè, m sot avèk ti sis mwen. M wè l ap bo ansanm ak yon ti fanm, epi m wè l ap bo ansanm avè l. M di, mesye Ap bo? Smith mari pa m nan wi. Se sa k fè m te di w sa, madanm, san tansyon, wi, sa k fè m te di w m p ap di w pawòl la, wi. Kontinye, kontinye. Lè yo fin bo, se la m wè yo kouche sou yon zèb. A se lè sa m di, mesye Smith atansyon, pase vye bèt, vye zèb sa yo konn gen bèt nan yo, atansyon pou yo pa mòde w. Ou mèt kanpe la, ou di m ase, ok? Ebyen pa gen pwoblèm, nenpòt lè ou gen dola ankò, m ap ba w kèk lòt ti bagay ankò. Bon, bagay mwen vin di. E te pa di w m pa t ap antre non madanm. Kòman m pa t ap antre a? Gen de bagay, pito se di yo vin di w yo, tanke se ou k tande a zòrèy w madanm. Bon, si se ou ye tou, e tout kote Smith fè w fè avè l, epi tou w ap sere pou li w pran pòz ou pa konn anyen, epi tou konn tout sa Smith ap fè nan kay la. Mwen madanm si w gen plis dola, nenpòt lè w gen plis dola, ou ka tcheke m ap di w plis bagay. Se sa sèlman w enterese, dola, dola, dola. Madanm pa di m. Cheri, ou konnen mwen menm avè w pa ka kite yon bagay konsa. Ou menm avè l pa ka kite? Cheri, ou kite pou travay? Se sa fè m ap pede rele telefòn ou an l bizi an ou pa janm ka reponn mwen an. Se sou do w kouche la w ap fè lanmou avèk fanm ou nan telefòn nan. Ou bezwen pran m la menm? Sa avèk manman m t ap pale nan telefòn nan? Manman w t ap pale? Oh ou pa ka kite avè manman w kounya la? Pale m byen non. Oh, m ka di m ka pa kite avèk manman m? Gad yon koz pou w pran m. Ou pran pou egare? Pa di yon bagay konsa cheri, poukisa m ta pran pou egare a? Fè sa. Dènye fwa w ap wè fè bagay konsa. Oh, pa fè vini vin sou mwen isit la. Fwa sa w ap rete nan kay la pou kont ou. M p ap pran tenten sa yo nan men w ankò. M fatige avè yo. Kote w prale? Watch me. Kote w prale? Kote w prale manman? Kote w prale? di sa avèk manman m t ap pale. Manman w t ap pale, so ou pran m pou egal, pa vre? Ki egal m pran la? Ou pran m pou egal. Menm yon timoun piti, menm yon timoun 1 an p ap pran tenten sa nan men w la. Fout ranse avèk fi. Kote w prale? Di m kote w prale. Di m kote w prale. E pa la w ye, wa wè. Fatige avèk tenten sa yo nan men w. M p ap pran yo nan men w ankò. Se al nan pak a fanm, tout kote, bo nan lari avèk fanm. Ou panse m pa konnen sa k ap pase a? Ou pran m pou egare? Men Leo ki di w bagay sa yo. Eben, afè Meleo konn al fè yo. Kòman w fè konnen Meleo ki di m? Gade ki moun ti nèg landjèz. Ou pa menm wont menm non. Si m te fè wont lan. Bon m pa fè yon bagay pou m di avèk manman m t ap pale nan telefòn. Ou pa fè yon bagay epi tou konnen Meleo ki di m?